Kèk bagay pou evite fè, paske ka koz relasyon w kraze. Konpare relasyon w avèk yon lòt relasyon, bebe, se youn nan bagay ki ka koz relasyon w kraze byen rapid. And premye bagay pou konnen, relasyon sa ou wè moun nan genyen sou rezo a, sa e pa tout relasyon an sa. You know, anpil dèfwa nou konn anvi di mennaj nou, you know, ou pa wè jan entèl ye, ou pa wè jan Cliff avèk Amanda ye, yo toujou ap souri, but sa pa tout relasyon nou an sa, you know. Nou pa mete tout relasyon nou an sou rezo, you know. Lè nou nan fache, lè nou gen diskisyon antre nou, nou pa mete l sou rezo a. Anpil dèfwa, nou vle pou mennaj nou an gen stil yon moun n ap gade sou rezo a. You know, nou vle mennaj nou an gen konpòtman moun sa a. Sa montre ke nou pa renmen moun nan pou moun li ye a, you know. Pa panse relasyon w wè sou rezo a, ou ka annik kopye l epi tou pase nan relasyon pa w la. Donk, e jan relasyon m nan bon pou mwen an, fason l bon pou mwen an, e pa konsa pa w la pral bon pou ou. I don't know if you see what I'm saying, you know. Sa ki bon pou mwen an pa vle di se sa k pral bon pou ou tou. Ou dwe konnen, whatever couple nou wè sou rezo a k ap fè bèl bagay, k ap fè bay love, pil bagay, pa bliye, dèyè pil bagay sa yo tou, lè yo nan kay la oubyen lè yo nan telefòn, gon lòt bagay tou. E pa paske m pral di moun yo ap mal viv oubyen toujou nan joure, but fò n konnen pèfeksyon an tou, e pa sèl byen an sèlman, paske pou gen yon pèfeksyon, fòk gen byen an, fòk gen mal la, fòk gen plis lan, fòk gen mwens lan. Donk, you know, se pa paske ou wè relasyon pa w la, dèfwa nou nan pale, pale, ou panse, you know, nou pa konn gen pale, oubyen pa yon lòt sou rezo a pa konn gen pale. Nah, it doesn't work like that. It really doesn't work like that. Very, I agree. Fò nou pa bliye tou, nenpòt moun k ap fè content, you know, nenpòt content creator, yo p ap janm vin vann ou yon imaj ki pa pafè. Alright? Paske moun nan pa ka nan diskisyon ansanm avèk mari l oubyen mennaj li or whatever, epi w panse l pral ekspoze l. You know? Anpil dèfwa tou, kòmsi gen moun ki menm konn vann ou fake. Gen moun, you know, e paske yo sou rezo a, ou wè yo pran pòz y ap aji jan y ap aji an. So, li pa bon pou w ap konpare sa w genyen an. M pa di kòmsi si w gen yon relasyon ki abusive, epi pou w pa ka di moun nan, you know, pou w pa ka kanpe pou tèt ou pou di, hey, you know, e pa sa m vle, men pou w pa gon chita pale ansanm avèk moun nan. But, an menm tan tou, li pa bon pou w ap konpare pou di konsa, ou pa wè entèl gen sa, oubyen ou pa wè kòman moun sa yo ye, epi w santi se konsa pou w ta vle. Sa pa vle di tou, si moun nan pale de yon bagay ki bon oubyen moun nan pote yon konsèy pou ou, ou ka pran l kòm yon modèl, yeah. Right, right. Konparezon twòp lan konn koz ke menm ou menm ou pa menm konn sa w ap chèche nan yon relasyon. Paske e kòmsi jodi a ou gen dwa wè Amanda avèk Cliff konsa epi demen ou wè yon lòt couple, yon lòt fason ou di se sa w vle tou. Se sa w vle tou, And then, you know, sa vin montre ke like, what are you looking for? Kisa w bezwen menm? You know, le fè ke couple yo pa pote diskisyon yo sou rezo a, pa vle di yo pa yon bon couple pou sa. Of course. I mean, anpil dèfwa nou vin pale la paske, you know, se yon bagay ki pase nan relasyon nou an, nou di, you know what, ann pote konsèy sa pou yon lòt couple, pou nou di konsa, you know, men sa ki pase, men kijan n te jere l, ou menm tou pou w jere l. Oubyen si w pa t pase nan sa pou pran prekosyon, pou pa pran ladan l, oubyen si w ladan l pou konn kòman pou jere sa. Yon lòt bagay ankò, Reby, se moun couple yo ap pran pou modèl yo. You know, moun couple yo ap pran pou modèl epi moun y ap tande konsèy nan men yo. Ok, paske, yeah, ann di konsa, ou di, you know, ou se yon jèn gason, ou di konsa, ou vle rich nan lavi w, right? Ou vle pou gen anpil lajan. Pandan se tan, se yon moun ki fail, k ap bo, e nan men moun sa w ap pran konsèy. You know, se yon moun ki pa regle anyen nan lavi l, yeah, ki pa regle anyen nan lavi l, ki mennen vi l nenpòt fason, ki san òd, yeah, ki pa mete òd nan lavi l, so se chak ou gen yon pwoblèm, se moun sa w al jwenn ki ba w konsèy. E menm jan tou pou couple an, si w an koup ansanm avèk yon moun, something happen, epi w santi w bezwen yon moun pou pale sou li, ou pa ka just al chèche yon moun kòmsi nenpòt moun nan lari an, nenpòt fanm, yeah. Oubyen yon moun ki pa menm gen successful relationship, oubyen yon moun ki toujou ap pale gason mal, yon moun ki toujou ap pale fanm mal. Yeah. So se nan men moun sa yo epi w al chèche konsèy, kòmsi moun nan pa menm konn medikaman an pou tèt li, kòman l pral ba w bon medikaman? Yeah, yeah, you're right, you're right though, yeah. Paske anpil dèfwa sa ka rive moun nan sa l ap di w la, se sa l konnen. Se sa l konnen. You know, anpil dèfwa e pa eksprè moun nan fè. Men, you know, it's like, okay, so moun nan ap ba w move medikaman. Yeah, yeah, I mean, you're right though, paske, I mean, yeah baby, paske, you know, tande konsèy la enpòtan, pran konsèy la enpòtan, men nan men kiyès w ap pran l lan pi enpòtan toujou, you know, kiyès k ap founi w enfòmasyon an pi enpòtan toujou. Ok baby, pa egzanp, si m marye, right, m gen yon pwoblèm nan maryaj mwen, èske m ka al kote yon moun ki pa marye, ki pa konn anyen de maryaj, kòman, you know, ki pa pase nan limit la, oubyen ki te marye, oubyen ki te marye, maryaj la kraze, paske yo pa t ka jere l, you know what I'm saying? Poukisa m pa mande moun sa konsèy? Epi tou, gen yon lòt bagay tou, gen moun ki konn pran echèk la, right? But li konsyan de echèk la. Moun sa, don't get me wrong, moun sa ka still ba w konsèy la, li ka di w konsa, ok, men ki bò m te echwe ladan. But gen moun tou, baby, Malgre yo pran echèk la, yo pa gen konsyans ke se yo menm ki koz tèt yo echwe. Donk yo pral vin ba w menm konsèy la paske ego yo gentan fè yo santi sa yo te fè a te bon, donk se moun nan ki te gen tò, ki fè relasyon an kraze. Donk li vrèman enpòtan, jan w di a, Evelyn, konn nan men kiyès w ap pran konsèy la, paske sa w ap mete an, kòm di, enfòmasyon w ap pran li vrèman enpòtan, kote l ap sòti a pi enpòtan toujou. Pa di yo fanm, pa okipe fanm tande, lè w ap fè makak kite yo, wè sa m di w la, donk yon moun ki te fè konsa, ki konsèy ou panse l pral ba w ki mye, you know? Sa m pral di w, m pral di yo, kite manzè, manzè ap fè tenten, kite manzè monchè, menm jan tou yon fanm pral di, you know, pa okipe gason, pa vin soufri pou gason, depi gason, jèn fanm ou ye, sa se yon nèg ki ka okipe w, sa se yon nèg ki ka dis, ka dat. Donk, moun sa yo pa ka ede w avanse plis ke kote w ye a. Donk, li vrèman enpòtan. Ou pa ka malad, ou bezwen medikaman, w al chèche medikaman nan men moun ki malad ankò. Yeah, yeah, exactly. Alright. Yeah, anyways, guys, fè nou konnen plis bagay ke ou panse, si nou pa evite yo, ki ka koz relasyon nou kraze.